Coucou mes amours, salut chers fans de mon cœur. Jodi a mwen pa pote yon video ki twò long pou nou. Mwen just pase pou m ba nou yon ti konsèy maten an. So nou konnen guys, mwen vle nou konnen ke nan vi an pa gen anyen ki fasil ke eseye. Ou tonbe leve pou eseye ankò paske chak moun gen yon jou, chak moun gen yon destinasyon. So petèt ke fwa sa se pat pou pa w but ou eseye, ou eseye, konnen yon jou ke w ap reyisi kanmenm. So nan lavi fòk ou pa aprann bay vag, pa di tout sa w eseye pa janm mache ou bay vag. Se kontinye, kontinye paske ou pa janm konnen, tè a se yon boul li ye l ap woule, ou pa konnen kote l ap lage w. So, se just ti konsèy sa m te pote pou nou. M ap kite nou, pase yon trè bòn jounen.